la, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a nan nouvo tutoriel sa nou vini pou n prezante w yon bèl fon dekran ke nou panse ke w ap vrèman apresye. Depi sou jan w ap gade ekran telefòn mwen an ke m panse w ap vrèman apresye l. Ebyen nou pral prezante w fon dekran sa ke nou panse ke w ap vrèman renmen. Avan pou genyen l, ou pral nan Play Store. N ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. Si telefòn ou an espanyòl, l ap make Teléfono Electricidad Live Wallpaper. Si l an anglè, l ap make Phone Electricity Live Wallpaper. Kòm m deja genyen l mwen menm, m ap ouvè l pou m al prezante nou li. Ok, mwen ouvè l la. Jan nou ap gade ansanm avè m lan, sa se fon dekran. Premye yo wè a, se li menm ki sou ekran. An nou di nou pral chwazi dezyèm sa, kote n ap vrèman apresye l. Ok, m chwazi l. An nou retounen. Men, ou remake byen, li chanje. Nou pral nan aplikasyon ankò. An nou retounen sou Play Store a, nou ap ouvri l. Si n ap prezante w twazyèm sa, ou pral wè. Ou gen dwa remake, ou gen dwa chwazi nenpòt koulè ou vle, ke m panse ke w ap vrèman apresye. Si w vle, nan tout sa ou ka chwazi koulè ou vle. Pa egzanp, an m chwazi koulè sa, petèt nou kapab wè pi byen. M chwazi sa. Nou kapab remake sa ke m vrèman, m panse ke n ap vrèman apresye li. E m ap kite link aplikasyon nan deskripsyon videyo a pou nou. Konsa, sèl mwayen ke nou kapab ankouraje m, se abòne ak chanèl la, ban m yon like, kòmante. Se sèl mwayen ke nou kapab ankouraje m ak travay ke m ap fè a konsa. M kapab pataje konesans mwen plis avèk nou menm. Si nou ap chanje l, n ap met yon lòt. Ann pran sa pa egzanp. Nou gen remake, nou tounen. Nou wè. Ann pran pa egzanp, si nou ap chanje ankò. An n di n ap pran sa, sa anba dènye a, nimewo 12 la. Nimewo 12 la. Nou gen remake, se bèl bagay. Bon, m panse ke n ap jwenn yon nouvo tutoriel ankò trè byento.